mache anpil vre wi jodi a. Oh, m te swaf sa tou. Se vre? Aha. Monchè, m konnen ke w vrèman fatige vrèman. Men sa fè lontan nou pa wè, m te anvi wè w, m panse sa pa pwoblèm vrèman. Kijan w ye? Kòman w pase nwit ou? Ok. Mwen anfòm, men sèlman ou menm ki te manke m paske m pa t janm kapab wè w. Monchè, ou te vrèman manke m tou, men ou konnen depi maten ke mwen t ap wè w, m pa t janm an kontak ansanm avè w. Pwoblèm ki pase, m met telefòn mwen an sou silans koz pafwa m konn ap dòmi yon moun rele m, li deranje m epi sa vin koz mwen tou bliye l si m te mete l sou silans yè swa. Ok. An palan de sa, kijan manmi an ye? Manmi anfòm wi. Paske mwen t ap rele w plis. M te leve maten pou m t al lakay ou. Men w konnen tout bagay yo fòk yo fèt avèk prensip. Mwen pa t vle sèlman leve m t al lakay ou konsa. Paske depi ke m ansanm avè w la chè, ou pa janm ofri m yon jou pou mennen m kay manmi an. Pa di m ou anvi al kot manmi an? Bon, se sa k nan panse m. Maten an, se la m t ap ba w yon sipriz maten an, men lè m vin reflechi, mwen wè fòk mwen pale ansanm avè w avan. Ok. Se sa ki koz mwen rele w la. W ap fè sa jodi a menm? Bon, se sa ki koz mwen rele w. Ok, mèsi. Bon, m panse manmi ap byen resevwa w paske li toujou ap mande m pou ou. Ok, byen m byen kontan, men kisa m ap fè? M ap fè sa kounye a? Li byen bèl wi. N ap tou ale. Konsa w bèl? Men ou te tou rele m pou nou te fè sa. Ou pa t menm bezwen vini la. Fòk mwen te pale avè w avan. Dakò? Kòm prensip. Wi, ok, ann fè sa. Ann ale cheri. Waw. Ou ka desann? M pa bezwen pote w? Aha, m ap desann. Ah, ok. Ok cheri nou rive se la. Ok. Mami! Mom! Baby! Oh. Kote w te ye depi maten m pa wè w? M te sòti. M gon sipriz pou ou. Ki sipriz bebe? Ou anvi konnen? Yes. Koz son bagay serye ti fi a pa di. Oh man ou serye? Mami! Oh ki konpòteman sa? Bagay serye tifi a tap dim la wi. Mezanmi yon bèl ti gason. Kote li jwenn avèk bèl ti gason sa. Hii konnen m pa konnen. Sa manmi m fè la? Manmi m pa konn ki jan de konpòteman sa yo non. Cheri pa bay tèt ou pwoblèm dakò. Oh non men sa deranje m paske m pa konn poukisa manmi fè sa. Sa ki plis enpòtan se ke depi ke w renmen m pa bay tèt ou pwoblèm dakò cheri. Cheri sa. Cheri, di m non. Kisa n ap fè? Nou pral deyò ankò al pale? Men, m fin wont rantre. M fin wont rantre. Manmi! Men, ki bagay sa? Non. Hey. Ou mèt antre, m p ap kapab rete. N ap pale nan telefòn, dakò? Dakò. Ok. Dakò. Men non, fò m al pale avèk manmi. Manmi vin pale avè m pou di m ki reyaksyon sa, paske m pa konn wè w nan fason sa. Oh. Men, pou kilè ou te moun sa w ap ban mwen la a? M pa t konn ou te fanm de moun sa yo manmi. Ou serye? Men non. Paske m pa ka vini la ansanm avèk yon moun pou pa menm mande m kiyès li ye, pou tou parèt se dlo pou voye sou moun nan fè malonèt. Ou panse li ou panse li alèz konsa manmi? Lè sa imaj mwen ap sal. Pou kounya la, imajine w nenpòt moun mwen parèt ansanm avè l ou fè sa, èske w panse vrèman m ap janm alèz? M ap janm gen yon moun nan vi m ki pou rete vrèman? Konn akoz de ou m pako konnen konbyen moun m ap pase nan vi m. Epi manmi pa gen pwoblèm. Kòm mwen menm mwen pa deside pale anpil avè w, pa gen pwoblèm. N a wè pita. Non w pa konn pitit. Humm. Koze son mal humm. Maral te bon ti bagay sa la m tap kite w pou jwenn li eeyy konnen w pa konnen pitit e dlo sèlman w wè m te ka voye humm m fè jès dlo a men e dlo w panse m voye hihihi. Ay mesye, kòm nan lavi a yo toujou di, pa janm okipe yon fanmi yon fi. Fi a mwen renmen l, li renmen m. Fè anpil sakrifis pou mwen. E m konn ki mizè l pase. M p ap okipe manman an non. Prefere se li menm ki pa dakò ansanm avè m. Fòk mwen tounen al frape pòt la. Souple, m ka pale avèk Love? Shit! M pa Love. Silvouplè kot Love? Ey madam. Madam, silvouplè lage m. Wap antre? Kote w pral avèk kouto sa la? Hey, èske w pap antre? Madam silvouplè rele Love mwen. Love, Love, Love. Lache m. Kot madanm mwen? Ki bagay madanm w ap pale la? Depi lè ou te wè m te pran w lan la, m te mete w la, ou pa gentan sou men w? Ret la. Se pa manman Love ou ye? Ki bagay manman sa? Kijan nou menm fanm ayisyèn nou ye konsa? Anben pa kouche pou wè. E mwen t fè love wi, e pa love non t fè. Se konsa menm. Anben la ou pral konnen. Kouche. Kouche. M dòmi nan mennaj mwen an. Wè, m te toujou di pou nèg sa, m pa pa gen anyen ke m pa fè. Wè, mami, jodi a mwen dezòganize. Mami, ou serye? Ou serye? Ah bon? Tout bagay nou t ap fè yo, se te pi enteresan nou te gentan gen afè nou t ap jere la. Pale avè m, se ke ou te gentan rekonèt li? Ki esplikasyon m pral ba w la? Cheri, se zam sa. Tout lè ou deyò e zam sa, m te toujou di ke se swa moun nan ki anfas mwen, m ap, m p ap pè pou m elimine l. Ebyen se sa ki genyen jodi an la. Manman, w ap ban m di w, m pa gen pwoblèm pou yon moun ap pral pale mal, di m tiye mwen menm pou yon gason, men mwen m ap elimine w, ou pa janm fè sa ankò nan vi w. Serye? Yes. An w ap tiye manman w? Wi. Wè, m ap prè pou kritik yo. E ou menm? E ou menm, m ap fè w menm bagay la tou. Bon, sa k pase? Men non. Antoulèka mezanmi sa se yon bèl istwa ok se yon bèl istwa li ye mwen espere moun ki potko abòne a chanèl la abòne a chanèl la pou nou ka jwenn pil bèl bagay ok dakò mèsi anpil mèsi.